pa konnen depi avantyè, depi m te fin rankontre w la, m santi m fè de ou. An mwen konnen cheri yon bèl bote tankou w, m ta konnen m posede w, paske m santi m pa ka manke w non menm non. E vre, mwen deja posede m non. Waw, ou bèl aprèmidi an wi. Bon cheri, m pap janm twonpe w, m tèlman renmen w. Ou serye wi? Wi, m fidèl avè w. Ok. Bon sa m di la, m tèlman fidèl avè w, mwen, m pa vle okenn lòt fanm ankò. Èske se sa menm? Men cheri, sa w konnen k pase la, m gen randevou pou m soti avèk yon moun. M pral soti kounya, lè m fini n a pale tande. W ap tou akonpanye m. M ap tann ou la. W ap tann mwen la? Li bon, kite lòt gason konn la wè nou? Ou serye? Ou serye? M serye. Nou pa gen pwoblèm cheri, kwè nan ou. Dakò baby. M ap kite w la kounya m ap vini nan tande. Dakò. Konnen, ba nou ba wa. Bagay ok? Bagay ok, ou konnen. Silans. Ah, mwen pa konn ba w manti, paske mwen gen dominasyon k ap tiye m nan, mwen pa konn paske m pa ba w manti. Jodi a la m ta vle vire, m pa ka vire, m pa ka al plis kote patnè m. Aktyèlman la, m pa konn kòman moun fè viv konsa, paske m pa konn menaj pa gen, epi kòman moun ap viv, kòman sa fèt? Non, vi a de sòt de tip. Tankou gen moun ki santi l malalèz dèske li pa gen kòb, gen moun ki santi l malalèz dèske li pa gon moun nan vi l. E non sèlman bezwen moun nan vi w pou pale sou gon bagay k ap domine w, w ap bezwen yon zanmi w. Yon zanmi, zanmi sa li gen de tip de zanmi. Gen zanmi ou ka byen ak yon moun, ou pa zanmi l. Moun ou zanmi l. Moun ki zanmi w lan ou zanmi l, se moun ou manje avè l, ou bwè ansanm avè l. Lajan wi lajan, brother. Men moun nou alèz ansanm avè l la, nou ka wè nan lari nou dyaloge men nou pa al lakay. Ou konprann? Men, konnen konsa vi a ye brother. M pa ba w manti patnè, m pa son kote la patnè, m bon patnè. M tèlman sa nou te bèl ti mega patnè, m sa byen mache, byen pase patnè. M pa konn kòman n ap fè patnè. Monchè, nou pran lari a. M pap ba w manti, an nou pran lari a. N ap fin pale, n ap fin pale piti a. N ap pran lari a. Pa gen pwoblèm. Pa komik non, pou si nou kwaze avè yo kounye a. Ah, mwen sa konn sa. Oh, alo bonswa medam. Medam, kòman nou ye? Nou byen? Kèt men nou bèl aprèmidi a. Wi. M ta fè ti chita bò kote nou, kòm toujou se sèl mwen ye, bon, m tou prè moule. Non men pa gen pwoblèm. Bon, medam sa yo zanmi? Men poukisa w pa vin ba sa jodi a? Serye? Waw. Medam yo bèl wi. Tèt chaje. E sa nou chita ap fè la? Bon nou chita nou poze nou kòm toujou ta yon gran jou ye. Ey m jalou pou ou anpil. Ou pa fè menaj non? Non frè m ou konnen. Ou tande? Ebyen fè menaj. Pa gen pwoblèm frè m cheri. Kòm tout medam yo se zanmi pou ou. E kòman ou rele silvouplè? Julissa. Julissa. Oh men genlè ou prèske pa ka pale kreyòl. M pale kreyòl. Ayisyen m ye. Ayisyen w ye? Trè byen, ok. Ebyen kòm tou la. M ta pran pou soti avè m wi, sa vle di li pap pwoblèm pou soti avè m jodi a. Èske w ap ka mande medam yo pèmi pou yo ka kite w soti avè m? Anben pa gen pwoblèm non, e se konsa mwen ye. M vle sa vre. Anben ok, medam sa nou di nou dakò pou soti avè m, se sè m li ye. Pa gen pwoblèm. Pa ret avè nèt? Non m p ap ret avè nou, n ale. Babay. Bye. Bonswa. Anfòm? Bon, isi a, fin de bay bèl timoun wi. Mèsi. Epi an nou sòt konsa, genlè nou mennaj nou manke nou oswa nou pa gen? Nou pa gen, Nou serye? E bon, pou mwen menm, sa gen mwen, m ap mande yon eskiz a ou menm tou. Èske ou ka rann mwen sèvis? Fè m kado yon segonn pou m ka esplike w bagay ansanm ak pitit la. Ou ale esplike? Pwoblèm. Oh, cheri, kòman ou ye? Ou va byen? Ok. Mwen byen kontan paske se premye fwa mwen wè yon bèl ti etwal sou latè. Wi. Paske lè m ap parèt la, sèlman m ap gade, m fin ti kal m pèdi tan. Wi. E m pa ba w manti, e chita bò kote m p ap manke anyen, paske m pa ba w manti, m gen moto, e m gen yon bèl kay, e m gen anpil machin nan lari a, chèche m. Pi byen gason kounya, le moman kounya, ou ka di byen yo menm di. Epi lè ou ouvri ou pa jwenn anyen. Monchè, pa vre, sa se reprezantan youn. Sa pou mwen, lè ke lakay la. Èske ou ka prete m kle a pou segonn? Non, pòte kle a pa ta pwoblèm. M pa gen pwoblèm sa pòte kle a, men toujou mwen. Oh, men konbyen madanm ou gen? Sa pa pa sa, mwen verifye kote m mete. Li pa asire lè nou vin bay lakay la? Non, non, kwè nan mwen. Kwè nan mwen, menm kwè nan mwen, ou pran sèl ou kapab kwè nan mwen. Non, cheri, depi ou renmen vyann, ou sipoze renmen vyann pa vyann, vyann pa vyann, vyann. Ok, ok. Wi, bon, mwen vrèman enterese. Mwen, depi nan mwen, kòmsi se ou menm m t ap tann pou m te kapab wè w. Ou vrèman enterese. Ou serye? Serye. Bon, pou mwen menm, mwen kwè si w renmen m jan ke m renmen w lan, fò di mwen mari a, fò di m, bon, m pa kijan m ta di sa. Paske ou konnen lè yon moun gen lanmou pou yon moun, oswa yon moun renmen yon moun, bon, fò di m santi tankou konn se tè sèch ki t ap tann lavi m ban mwen la. E cheri, ann pa ape, ann kite kè nou aji, men èske w ap ka soti ansanm avè m? Pa gen pwoblèm. Dakò, bebe. Se konsa demwazèl la asepte soti avèk jenòm nan. Konsa yo pran lari. Konnen m poze m avè sè mwen la. Maten la m chita la m pa wè yon patnè pa m ap pase bò lari a menm mesye. A ou pran? Yo, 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 piti sa k gen la? Sa k gen la bòs la? Poze w frè. Sa k gen la menm? Ah, ou poze w la pou kò w menm? Ah, bon, depi maten m chita la, men m pou kont mwen la nan baz lan, wè. Se vre menm. La m poze. Mwen kontan wi. Ba, fò si pale m de ou non. Kote w sot pale m la? Yo men, sa konn pase. M pa konn sa k pase non, paske w poko di. Gon bèl ti fanm mwen m avè l, manzè gon ti pantalon sou li. Ya. A vle di la, m sot pa la, manzè la, manzè abiye jodi a byen frè, sa m gen la. Kèt men, kote w wè manzè la bòdèm? Men m kwè se zanmi m yo, yo p ap trayi m non frè. Poukisa m pa l ta w? Yon minit aprè. Mesye, kote w lè di kanpe nou? Ba w bwèt. Salut, kijan kòman w ye? Anfòm? Ok, pase mwen chita. Pase mwen chita bò kote w, m pa sa deranje. Sa konsa. Waw. Ok, apa de sa menm, timoun ki kote yo madanm? Se vre? Ah, ou vrèman bèl cheri. Mwen mèsi anpil. Ou pa sipoze kole pre m konsa. Poukisa cheri? Bon m pa rekonèt ou, m pa konn anba kèl vòlè ou sipoze. Non cheri, kòman yon vòlè? Kòm m di w, kòm se premye fwa m wè w, menm si malerezman. Non, ou ka chita, men ou pa sipoze kole ansanm avè m konsa. Poukisa cheri? Eh, mwen renmen w cheri, mwen renmen w. Non, m pa Sa k fè sa? Poukisa w pa renmen m? Pou anyen. Bon m gen kòb ou pa renmen m. Oh, m pa renmen moun pou. Enben nan e wè cheri. M pa renmen moun pou lajan. Ou pa, cheri, m gen kòb, ou pa cheri. Lajan pa fè m pè. M pa bezwen, nèg mwen an ka ban mwen. Li ka ban m tout sa. Poukisa konsa? Non. M kale ti jen. Wi, ou kale. M pa rekonèt ou ap vin chita bò kote m. Pa gen pwoblèm. Ale, m pa konn sa pa telefòn. Ma chérie, m te di w sa. Ou renmen m. Pa gen pwoblèm. Oh, ou la lontan la, wi. Wi, depi talè a m la, wi. Bèl chita, nou fin chita sè. Poze w la cheri, mwen w ap chat. Ou pa gen ti gason pou sa wè jodi a? M gen youn ki te pase la, wi cheri. M te la vin di li renmen m, l ap ofri m kòb. Yon ti pisannit te vin chita la. M fè l ale. Ou fè l ale? Wi. Men ou pa asepte menm avè l bgay manti w ap Non, m pa asepte cheri. Bon, ou ka ban m kòb tou, m pa asepte dòmi ansanm avè l. Wè, m renmen sa wi, paske yon bèl beauté tankou w. M p ap vle pou okenn gason konsa. Non, ou pa fè l. Sèlman, sèlman. Non. Wi cheri, fò. Non, ou pa fè sa. Wè sè m lan renmen w anpil. Men nou bèl apremidi a, tèt chaje. E vre. Ou menm tou. Enben nou p ap ka rete la non, ann ale. Ann ale, ann ale tande sè. Ann fè isit pito tande. Bon, jodi a, m wè w pi bèl ke tout jou. Wi. Wè avantyè nou t ap mache, sa vle di mwen se kounye a mwen byen wè w. Men m pa kwè w ap janm twonpe m bebe, paske jan m wè w bèl la, m panse ka gen anpil lòt gason k renmen w. M p ap fè sa cheri. Ou p ap fè sa? Non. Waw, ou vrèman bèl wi. E cheve w pi bèl, ou t al nan estidyo jodi a? Wi, m prale. E vre? Men nou pa prèt kanpe la non, nou gen pou nou mache toujou, bon, konnen kòman bagay yo ye. Men m kwè nan ou anpil, ou dwe kontre yon lòt gason, bebe. Pa gen pwoblèm. N ap rive toutalè. Monchè, jodi a patnè m, m gen pou m pran lari jodi a, m pa konnen sa m ap jwenn nan lari a, men m deside m pou m pran lari a paske bagay yo pa bon nan menm, men w wè sa m ye la, m ap pran lari a konsa. Oh, cheri, bonswa. Bonswa. M anfòm, wi, gras a Dye. Oh, ou se yon bèl moun, wi. M ta renmen fè yon ti kanpe avè w, pou nou ta fè yon ti blag, m pa konnen si sa ap deranje w. Non, li pa t tèlman deranje m, men pa t gen pwoblèm paske m te fenk gen men mari m fenk kite m. Enben, kòm se yon premyè fwa, cheri, fè yon ti kanpe avè m plis la, pou m ka di w yon trè senp yon ti pawòl, paske m t ap renmen sa. Pa gen pwoblèm, m ka fè yon ti kanpe yon ti tan, men se pa enkyete w. Enben, cheri, fè yon ti viraj. Konnen ou vrèman bèl. Cheri, èske sa pa t ap deranje w, paske m ta renmen posede w, èske sa pa t ap deranje w si w ta ka fè m kado menm si se nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen li pa gen pwoblèm, men tankou mwen fenk kite mari m, mwen nan panse, m p ap vle reviv le passé ankò. Cheri, yon bagay ki pase avèk yon bagay w ap met nan tèt ou, yo pa menm, cheri. Wè sa m di w la, ou mèt fè m kado. Non, pa gen pwoblèm, m ka pran l, pa gen pwoblèm. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm. M ta swete pou ke m pa blese pou dezyèm fwa ankò. Non, sa p ap rive w cheri. Antoulèka, mèsi m pran nimewo telefòn ou. M ap rele w, menm si sa l ye, m pa konnen si sa ka deranje w. Kòman n ap ka fè sa? Ebyen, pa gen pwoblèm, a di ke n ap rankontre. Sòt menm, lari a pa t twò mal pou mwen jodi a non, paske jisteman m fè yon ti sòti jodi a, m kontre avèk yon ti dam nan lari a, patnè, nou fè ti pale jiskatan li fè m kado nimewo l, antoulèka, pa gen pwoblèm. Gade kijan avanse m pou ta konnen di menn epi vin rive manzè jure m respekte m wi. Monchè, m ap kontinye pran lari a toujou mwen paske si m rankontre avè l jodi a, m konnen fò m bon kont li, m ap montre kot nèg jènjan e m ba yon bèt. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm? Ban m bay yon mo. Chaje, depi lè m te wè dèyè a. Ah cheri, m pa panse sa non. Bon, m p ap ba w manti, m prèske fou wi, paske depi lè m te fin kwaze w lòt bò a, e ke ou prèske ekate nan vi m, fò di mwen, pou mwen m se yon sikatris men m pa t janm dezespwa, bon, de ki jan sa va kontre men de kretyen vivan ap kontre kanmenm. Ki ou ret lwen bò isi a la? Non, m rete bò isi. Se vre? Bon, m pa konn si l ap yon pwoblèm pou m al monte m kay ou. Paske e sa k ap pi alèz mwen. E lè m bezwen w, si m pa gen nimewo telefòn ou te gen an, kòm ou di yo vòlè l, e m a pral kote w. M pral moute w kay mwen, w ap wè l men w p ap ka antre. Bon, pa de pwoblèm. Men depi m rive nan zòn nan kanmenm, m ap jwenn ou. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, pa de pwoblèm. Bye. Cheri, n ap mache lontan la wi. Wi, m bouke wi. Ou koumanse bouke? Wi. Se pa vre, bebe. Ou bouke. N ap mache lontan, m pa bouke. Sa w konnen m vle fè la? M gen randevou avèk yon moun, m ap pito fè ti kanpe la pou m ka al koute moun nan, ou konprann? Ebyen ok, m ap tann ou. Pi gran mize non. Non cheri, ou mèt kwè nan mwen paske bon, m deja pale w deja, ou se sèl ou m genyen. M pa kwè lòt fi atire m. Sa pral depan men lòt fi pa atire m pase sa non. Ok, m ta swete sa. M ap kite w la nan 5 minit, m ap gentan vin tande. Byen dakò. Men pa gen pwoblèm. Tann mwen la tande bebe. Dakò. Ret ret kanpe la. Oh, kòman w ye la cheri? Anfòm sa cheri, mwen ye byen cheri. Kòman mari ou kite ou genyen 10 pitit, ou pa okipe timoun yo. Li moman la, men ti patnè yo pitit, kòman pitit. Ou pa aksepte avè l? M poko aksepte nan mèt mwen paske pa ti tèlman nan. Oh, ou pa aksepte avè l, moun ap rete w, ou pa fè sa. M konnen. Mwen menm, m t ap gentan dakò deja. Ou konnen sista, fè bagay yo panse anvan, pa tout bagay nou fè vre, a sa k lavi a pitit. Depi moun nan ka rete w, sa pa pwoblèm. Ebyen lavi a di w, l ap mennen w yon kote, l ap mennen w kote. Tèt chaje. Lavi a se yon boul k ap woule. Se sa sista cheri. Gade pou wè sa l ap fè. Sa jis, e ou menm e pou ou? Mwen pa m la anfòm, gras a Dye. M pa konn si l ka chanje. M wè jodi, m pa konn pou demen. Men si l chanje tou, li menm ki konnen. Se sa M p ap fè erè sa. Dakò. M fè ti chita la. Bonjou, kòman w ye cheri? Ou anfòm? Mwen anfòm wi. Bon, se tèlman pou jan mwen chita bò kote w la. M ta renmen chita bò kote w, m pa konn si sa ap deranje w. Ou ka chita. Mèsi anpil cheri. E mennaj ou kòman l ye? Li anfòm. Oh, ki kote ke ou gen mennaj ou di li anfòm? Oh, kòman m fè di li anfòm la? Mwen ba li anfòm, m di li anfòm. M pa kwè sa. Ou menm e madanm ou? M pa genyen cheri. M ap viv pou kont mwen. Epi mwen menm m gen. Ah, cheri pa di sa. Epi mwen menm m bezwen pou m met nan vi mwen. Si gen chans wi. Kòman si gen chans cheri? Ah wi, bon m genyen mari deja. Oh, m ap di w byen. Dèfwa ke wè moun ou gen an, moun sa dèfwa ke moun sa e nan jwèt moun sa ap pase w. Ou wè moun sa? Moun sa pa konn anyen de renmen menm. Se pa ou menm ki pou di sa. Mwen menm ki pou konn sa. Ou mawozo konsa menm epi kounya ou pa ou pa gen kwè nan sa, mwen menm ki pou konn sa ou tande. Ah cheri, pa di bagay konsa. Ou wè menm? Ey, e vye telefòn mwen bwè telefòn mwen ap woule tou cheri, ou ka mare sa pou mwen, sa pa anyen. M ka woule yon tou. M ka woule yon. Ah se pa woule m di w pa ka woule tou. Mare sa pou wè. Avèk sa mari w la gen an mennaj ou a, m pa konnen se mari w, kouman mari mennaj? Ou pa bezwen konn sa. Bonjou. E, m te lakay ou nou anpil. Pase, m pase lakay mwen m chanje rad. E dja, fò m prèske gen 1 è de tan pou mache la. E vre? Antouka, n ale. E sa w fè di m nan? Wè, m ap fè w kado telefòn sa. Non, mèsi. M gen telefòn, wi. Bon, mari w la pa ka ba w yon telefòn konsa, ba w. M gen telefòn, wi. An? M va mete l deyò, m gen telefòn. Ah, cheri, ban m ba w la, cheri. Si m pran sa, w pa m pa alèz. Kòman pou fè pran lè ou menm ki te achte l ban mwen? Ale, tou de tout fason, pito w ale, tande. Oh, poukisa cheri? Pou m ba ou telefòn nan, ou mèt ale. M ka fè yon ti manyen w? Non, kòman pou manyen w? Ah, cheri. Ale. Pa gen pwoblèm, yon lòt fwa, mi amor. Ti manyen. Sa tou rann byen fre maten an menm. Gen chèlbè la, m kite mennaj mwen pou kò m nan lari. Mwen menm wi. Mwen menm ki tèt pou kò m, e m ta jwenn yon nèg konsa vre, m ap frape. Depi m jwenn yon nèg konsa vre, paske m konnen gen anpil jèn gason nan vil la k ap fè ti kò. Depi m rankontre deja, m konnen m ta jwenn yon nèg ap pale avè m, bagay la ap tou gate. Paske mwen lari a bèl maten an. E sa k vini an, m pa nan jwèt menm. Men moun lakay ou pa jalou? Se vre? Ale, m pral jere yon bagay, lè fini. M a remonte w li yon lòt jou. Se vre? E ki bò m ap pran ankò? Bon, ou pa gen telefòn. Depi nou te jwenn yon jou, nou ka jwenn yon lòt jou ankò. Rete. Pa pwoblèm, m kwè nan ou. Mwen ka mechwe non. Dakò cheri. Ala Bondye. Ou menm tou. Ay, man bon bagay. Sa nou ti gason cheri byen kanpe lòt bò a. Ay, ay, ay. Kòman e kote cheri? Kòman e kote? Kòman w ye menm? M trè byen, anchante. Waw! Èske misye mennaj ou? Se vre? Paske yon bèl bote tankou m pa panse sèl misye te ka posede paske sèlman m wè w ap pase a m wè w ou atire de mwen ou kapte imaj mwen sa vle di menm pou mwen se mwen ki t ap posede w. Misye yon gran frè m li pa mennaj. Serye? Mache fè mwen. Waw ou vrèman bèl wi. Bon li ou menm tou mèsi. Èske w ap tou rete zanmi m paske m poko ka di m renmen w se yon premye jou ke m rankontre w m panse sa ka deranje si m ta di m renmen w. M te gentan renmen w depi avan w te renmen m. Waw waw ou fè kè m ap bat anpil m pa kwè se yon reyalite non. Ay serye tout bon. Serye? Sèl anndan kè m pou ta renmen wè chanm ou an. Waw Bon ban m yon ti lanmen ban m yon ti lanmen mwen si se yon reyalite. Tèt chaje gen moun wi. Mezanmi Waw men pa gen pwoblèm sa vle di la m pap ka tou deplase avèk ou m mèt kontinye wout ou aprè di apatè de demen si Dye vle n ap kontinye pale sa m di w la. E ban m di w yon bagay ou pa gen mennaj? Bon sa w di a yon gwo koze l ye wi bon wi m gen yon mennaj m gen yon mennaj men sa ka rive paske si w renmen m bon lanmou pa gen san li pataje ak tout moun. Jou mennaj mwen ap avèk ou si ta nou pa la m ap kraze pou ou wi paske mwen m jalou anpil. Non, non, non. Sa vle di non, se kè m ki bat fò pou ou, m pa ka pa di w sa bebe. Pa m jès mwen wè w pandan w ap pase a m jès mwen fè ti jès lan. Sa vle di, m gen mennaj vrèman men m renmen w. M pa gen m ap viv pou kò m sa w renmen. Sa vle di, men jodi a m pa ka al ankò non bebe. Mwen ta ale pou kò m kontinye, pou m kontinye. E pou gen randevou ak mennaj ou pi devan. Pa gen pwoblèm cheri, se menm nou menm lan, lanmou pa gen sa, lanmou pataje ak tout moun, tande. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Mwen anfòm, wi. Anfòm? Ey, mwen se pa gen mennaj, wi. Ey, ki kesyon ou pou poze? Bon, sa e mari m. Ki kesyon ou pou poze? Mwen chache l pou kounya la. Mwen chache l pou. Kòman ou fè nan chèz pou sa nou menm Ayisyen? Kòman nou fè konsa? Wi, mwen konèt li. Konèt li? Wi, mwen se menm sista wi. Fè wout ou tande. Pou ki tifi sa pa bon menm, nèf santi pa bon menm. Mwen renmen vòlò mari moun. Mwen vòlò mari w la, wi, mwen vòlò mari w la, mwen vòlò mari w la. Nan montre m ki bò, nan montre m ki bò. Waw, gadon bèl jou. Hey, ki, hey, kòman w pale? Di sa ye pou ou, di sa ye pou ou. Hey, non, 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 pa nan Hey, ou se sal. Medam, silvouplè, kanpe m eksplike nou. Kanpe m eksplike nou, kanpe m eksplike nou. M pa gen pou nèg ankò. Tande, wè. Di m non, sa ki pase la? Sa k pase la? Sa k pase la e sa? Nèg sa nèg ou ye? Se nèg ou? Nèg sa e nèg mwen ye. E ou menm di m sa w fè la. Cheri, kanpe. Di m sa w fè la. Ban mwen chans m eksplike w. Di m sa w fè la. Pou ki chans m pral ba w pou m eksplike m nan? M pral ba w chans pou eksplike m. Ey, vire pou pale avè m. Pa manyen pou mwen silvouplè. Oh! Pa manyen. Bon kote, konnen kisa m fè la? Eksplike m kisa ye pou. M konnen w. Pale non. Si m konèt ou. Ou pa rekonèt mwen? Ou pa rekonèt mwen, pa vre? Ebyen ok. M panse w te rekonèt mwen, tande. M ale, tande. M ale, tande. E fè wout ou tande. Ale, ale, ale. E fè wout ou tande. Cheri, cheri, n al ale nou tande. Jèn gason an li menm, li pa t panse si yo t ap janm kenbe l nan sa li t ap fè a. Li gen mennaj li espesyal, pandan l soti l pran lari, li tonbe damou yon lòt fanm. Men devèn pou misye, se la menm jèn fanm lan tou kenbe l avèk lòt la nan lari. Kounye a deblozay pete, medam yo prèske goumen. Misye pa konn sa pi ta fè, li oblije pran dezyèm fi a. E tandiske se pa fi sa k te mennaj li espesyal. Wè kote koze? Wè koze, se la pou nou wè medam yo, gason yo, se pou nou kenbe tèt nou dwat. E pa kenpòt ti bagay ki pou fè nou fè tenten. Paske, gade, kote separasyon vin fèt antre yo de. Kounye a fi li te plis renmen an, se pa avè li rete. Men, li pa konn kòman pou li ta tounen pou l al mande fi sa eskiz ankò. Ou menm k ap gade videyo a, si istwa a rive sou ou, pa bliye pataje l, voye bay yon lòt zanmi w. Konsa, nou ka pote pi bèl videyo toujou ba ou. Se Junior Production k avè nou.